Ki antètman ye menm? Jan w ap gade la wi freo. Ki antètman? Fon ti pale avè m non zanmi m. Ki antètman ye menm? Fè m pale avèk ou Alegrand. Frè m, frè m, fon ti pale avè nou. Sa k pase? Se depòtasyon oubyen ou menm ki deside rantre volontèman? Depòtasyon ye, bagay yo vin, bagay yo nan mabyal nan peyi a menn. Bagay yo pa es pou nou menn. Ou menm se volontèman ou deside rantre oubyen? Non, chèf ki te pran m menn. Chèf ki te pran w? Ki bò sa? Santiago. Santiago, ok. M pa ka ret anpil non paske m gon moun ansanm avè m, dakò? Ah, ok. Ok, mèsi, one love. Ann tann vini. Se bouche figi li. Depòte n ye mesye. Ay, ki tretman yo bay ayisyen dèyè a? Monchè, ban m di w. Tretman yo bay ayisyen, ban m pale trè byen. Bon, m pa janm pale nan medya ayisyen. Tretman yo bay ayisyen, yo trete nou tankou bèt. Yo pa byen trete nou. A vrè di, Sendomeng gen anpil ayisyen ki mal, gen anpil ayisyen ki byen. E gen konsa tou gen dominiken ki mal, gen dominiken ki byen. Dominiken byen yo, yo menm yo pa vle wè ni gwad ni imigrasyon fè moun k ap travay yo mal. Tankou si w ale Sendomeng, ou sal, w ap mache sal, w ap fimen, ou gen kouto nan men w, tankou jan yo rele pipèr, pichong yo, se yo menm yo trete mal. Men depi Dominiken an wè w ap leve chak jou 6 è di maten, w ap rantre 5 è, 6 è lakay ou, w ap travay konstriksyon, nenpòt sa w ap travay la, yo trete w byen. Men gwad dominiken yo pa wè sa yo menm. Yo maltrete nenpòt ayisyen. Ou menm, ou chwazi vini oubyen? Non mwen, Dayabon m ap viv, m pa chwazi vini non, m pral nan peyi, m pral wè fanmi mwen, m ap tounen ankò. Men mwen menm kote m ye a, yo bay tout ayisyen respè yo, yo trete yo byen. E e pa paske m renmen Repiblik Dominikèn non, m rete ladann paske gen sekirite. Nan peyi m pa gen sekirite, nan peyi m gen ensekirite. Si nou te gen gouvènman ki t ap panse pou Ayiti, mwen menm m renmen travay e m gen san Desalin 100% nan mwen. M renmen Ayiti, m renmen peyi m, m t ap ret nan peyi m, m ap travay. Paske lè w travay Sendomeng, ou travay pou lajan, ou travay pou manje ansanm avèk peye kay. Ou pa ka benefisye anyen si w pa met tèt ou an plas. Ou konprann? Se sa. Menm jan n ap depanse nan Repiblik Dominikèn nan, si te gen travay nan peyi m, m te ka travay konsa, epi m t ap ekonomize l, peyi m t ap avanse. Konbyen tan w gen lòt bò a? Mwen, m te ale depi an 2018, m te tounen, kounye a m tounen nan 2023 ankò. On Ayisyen poko ale, esplike nou non, kijan w wè vi a ye an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen m ta swete yon Ayisyen. Ou wè jan m ap pale la, ou wè jan m ap pale la, m pa gen paspò, m pa gen viza. Paske Dayabong m ap viv. Si m te rete pi lwen, m t ap gen paspò, m t ap gen viza. On Ayisyen ki poko ale, mesaj m ta ba ou, si ou vle ale, mete viza touris. Oubyen gen paspò, gen viza, ou prale, onè respè, ay travay. Pa ay nan fimen. Ou prale ay travay, pa ay nan fimen, pa ay nan pati bandi, vòlè, ti gele. Dominiken ap trete w byen. Medya ap trete w byen. Men depi w ap mache sal, w ale se vòlè w ay vòlè, w ay fimen. Ou pa respekte tèt ou, pa respekte prensip peyi a, y ap trete w mal. E konsa tou y ap toujou di w ke, mwen tande yo touye yon grenn dominiken, yo di se ayisyen y ap maltrete plis ayisyen. Depi w ap viv jan dominiken ap viv la, gen anpil dominiken k ap kanpe ap di non ayisyen sa pa ladan. Pou ayisyen sa yo pa ladan. Men yo di konn gen moun ki konn gen viza, konn legal ak tout sa yo maltrete yo, pran yo, yo depòte yo. E pa vre, ou wè si moun nan gen viza, ou wè yo depòte yo, konnen lè l ap pase la li pa tcheke. Li kite raketè nan pon an, nan dwàn nan la, ki pran 100 pèso, 200 pèso nan men li fè yo antre konsa, anpi lè li moute machin. Sa e moun ki pa konn anyen, lè yo moute machin, pòs gwad yo, kote y ap tcheke, yo jwenn li, yo pa wè li tcheke, yo tounen. Yo fè l tounen, men yo pa maltrete yo. Ou wè nan moman sa, pandan Abinader kanpe tout viza, li kanpe, li bloke viza yo, la yo pran Ayisyen ki gen paspò a viza, yo voye yo ale. Men gen anpil Ayisyen k ap travay Babalo, Punta Cana, nan lye touristik yo, yo pa fè sa yo paske yo gen viza. Ou menm ki travay ou te konn fè pandan w lòt bò a? Mwen, m travay konstriksyon. Ok. Mèsi. Ok, mèsi frè m. Bon.